vivant de louer son nom. Ou menm ki bezwen voye kòb ou Ayiti pa MonCash, Natcash, li fasil wi avèk Patrick Homme Sage. Sa poko anyen toujou, ou menm ki bezwen fè tablo, pòch telefòn, tas, bidon, pòt kle, mont, chèn. Tout sa mwen site la ak foto wi wap fè tout sa yo. Epi enpresyon sou mayo, tout kalite mayo, mayo lekòl, mayo gwoup, mayo team, enpresyon sou kepi ak mayo 3 e mwa. Sa wap tann pou vin pran bon sèvis nan Patrick Homme Sage nan Santo Domingo. Pou plis enfòmasyon ou ka kontakte nan nimewo sa, 829 481 33 82. Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap gade videyo a. Ebyen, nou wè kòman bagay yo vrèman konplike pou feyton Mon Secret. Ebyen, feyton Mon Secret li sou chanèl Wilmix Prod. Ebyen, nou wè, Mesye Richard li menm li pa deside pou l konprann pèsòn moun. Malgre doktè a kap fè Angelica pale a, ap esplike l yon pakèt bagay, ebyen, Mesye Richard vrèman nève sou doktè a. Ebyen, pandan se tan ke Angelica li menm li gen yon bagay pou l di men sa rete kache li poko janm ka pale sa l gen pou l di a ebyen mesye Richard li menm li pa vle konprann ebyen li wè doktè a ap chache yon fason pou l tande kèk pawòl nan bouch Angelica ebyen bagay yo vrèman konplike mesye Richard li menm li gentan dedouble li gentan fache li gentan di konsa ke l ap chanje yon lòt doktè ebyen bagay yo vrèman konplike madam mesye nan feyton Mon Secret. Ebyen pa bliye feyton Mon Secret li sou chanèl Wilmix Prod ou menm ki poko gadel al gadel kounya sou chanèl Wilmix Prod. Bonjou madam mesye kòman nou ye sa pral depan de lè wap gade videyo a pa bliye ou sou chanèl ti nouvèl ayiti ebyen bagay yo vrèman konplike madam mesye nou wè kòman Elena li menm li tap pase Angelica nan betiz li tap maltrete Angelica li wè Angelica paka pale ebyen se lè sa li tou pwofite ap pale yon pakèt bagay li ap maltrete Angelica ebyen bagay yo vrèman konplike madam mesye nou wè kòman Elena li menm lap sèvi avèk Angelica ebyen kounya èske lè Angelica vin pale kòman l pral reyaji ansanm avèk Elena ebyen se poutèt sa ki koz Elena pa janm vle pou Angelica pale paske si l pale se kounya la ki pral gen kouri pou Elena ebyen bagay yo vrèman konplike madam mesye nan moman nap pale la bagay yo vrèman grav pou Elena paske mwen gentan konnen ke Angelica kanmenm li pap rete konsa li pap janm rete konsa e sekrè sa yo li pap janm kapab kenbe yo. Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap gade videyo a, pa bliye ou sou chanèl Ti Nouvèl Ayiti. Ebyen wap gade feyton Mon Secret li sou chanèl Wilmix Prod. Ebyen, madam mesye nou wè kòman Malia li menm, nou wè kòman Malia li menm li fè Elena kouri. Ebyen, yo toujou di asasen toujou pè san. Nou wè kòman Elena li menm li ap kouri, ebyen, pou li ale kote mesye Richard, ebyen mesye Richard li menm li pa pran dwa gason l. Mesye Richard li menm li ta sipoze sòti deyò a pou l al wè sa k pase, li annik rive nan pwent lan epi li di konsa li pa wè Malia. Ebyen bagay yo vrèman konplike madam e mesye, nou wè kòman Elena li menm li pè, li kouri, l ap kouri pou Malia ki vini fè makak devan l lan. Mezanmi si tèt Malia ta klè. Li ta jwenn Elena mezanmi se lè sa bagay yo pral pale se lè sa bagay yo pral konplike madam mesye nou wè kòman bagay yo pral dewoule nan feyton mon secret feyton mon secret li sou chanèl wilmix prod ou menm ki poko gade feyton an map envite w al gade l kounya sou chanèl wilmix prod. Bonjour, bonswa madam mesye, kòman nou ye? Sa pral depan de lè wap gade videyo a. Ebyen wap gade feyton Mon Secret. Feyton Mon Secret se yon trè bèl feyton ki sou chanèl Wilmix Prod. Ebyen ou menm ki poko gadel map envitew al gadel kounya sou chanèl Wilmix Prod. Ebyen nou wè kòman feyton an dewoule. Nou wè kòman madanm nan li itilize pawòl li epi pou l kapab fè doktè a li menm pou l arive tiye moun nan epi pou l kapab ba li kòb la. Ebyen sa n ap swiv la se yon bagay ki reyèl vrèman vre. Ou konprann? Se pa paske li nan fim epi pou panse ke li pa reyèl. E gen yon pakèt moun pafwa ki itilize feblès yon lòt moun pou kapab detwi lavi yon lòt moun. Ebyen nou wè kòman bagay yo te vin pase, nou wè kòman ke kounya la, lè li fin ranpli dosye a epi dosye a pa byen fin ranpli epi li pa deside bay kòb la ankò. Ebyen bagay yo vrèman konplike madam mesye, ebyen kounya la doktè a di konsa li gen ansanm avèl. Ebyen ou menm ki tap gade feyton an kite kòmantè paw pou dim èske sa doktè a di a li gen rezon oubyen èske li pa gen rezon. Èske nou panse ke doktè a li menm li tap fè sa vrèman vre oubyen èske ou panse doktè a pa tap fè sa? Kite kòmantè paw pou dim kisa w reyaji de feyton Mon Secret. Feyton Mon Secret li sou chanèl Wilmix Prod. Ou menm ki poko gade feyton an, kisa w ap tann pou al gade feyton an? Al gade l kounya sou chanèl Wilmix Prod. Bonjour, bonswa madam mesye, kòman nou ye? Sa pral depan de lè wap gade videyo a. Ebyen wap gade feyton Mon Secret. Feyton Mon Secret se yon trè bèl feyton ki sou chanèl Wilmix Prod. Ebyen ou menm ki poko gadel map envitew al gadel kounya sou chanèl Wilmix Prod. Ebyen nou wè kòman feyton an dewoule. Nou wè kòman madanm nan li itilize pawòl li epi poul kapab fè doktè a li menm poul arive tiye moun nan epi poul kapab ba li kòb lan. Ebyen sa nap swiv la se yon bagay ki reyèl vrèman vre ou konprann se pa paske li nan fim epi pou panse ke li pa reyèl e gen yon pakèt moun pafwa ki itilize feblès yon lòt moun pou kapab detwi lavi yon lòt moun ebyen nou wè kòman bagay yo te vin pase nou wè kòman ke Kounya la, lè li fin ranpli dosye a epi dosye a pa byen fin ranpli epi li pa deside bay kòb la ankò. Ebyen bagay yo vrèman konplike madam mesye, ebyen kounya la doktè a di konsa li gen ansanm avèl. Ebyen ou menm ki tap gade feyton an kite kòmantè paw pou dim èske sa doktè a di a li gen rezon oubyen èske li pa gen rezon. Èske nou panse ke doktè a li menm li tap fè sa vrèman vre oubyen èske ou panse doktè a pa tap fè sa? Kite kòmantè paw pou dim kisa w reyaji de feyton Mon Secret. Feyton. Bonswa madam mesye kòman nou ye sa pral depan de lè wap gade videyo a ebyen pa bliye ou sou chanèl ti nouvèl ayiti ebyen bagay yo vrèman konplike madam mesye nou wè kòman bagay yo pral dewoule la nou wè kòman mesye Richard tap pale ansanm avèk miss lan ebyen kounya la pandan l tap pale avèk miss lan nou wè ke Elena li vini ebyen. E konbyen moun kap tann kilè pou Angelica pale poul di konsa se Elena ki lagel sou mach la? Ebyen si wap tann pou Elena vin pale si wap tann kilè pou Angelica vin pale poul di konsa se Elena ki lagel nan mach la kite yon kòmantè pou dim e eske wap tann pou Angelica vin pale dosye a. Ebyen bagay yo vrèman konplike madam e mesye. Nou wè kòman Elena li menm ap defann li pou l kapab moutre pou l kapab moutre mesye Richard li menm li se li menm ki bare miss lan ki bezwen tiye. e Angelica. E bagay yo vrèman konplike madam mesye, nou wè kòman bagay yo ap dewoule nan feyton e Mon Secret. Ebyen ou menm ki poko gade feyton an, map envite w al gade feyton an kounya sou chanèl Wilmix Production. Ebyen kite kòmantè pa w pou di m ki reyaksyon w antanke ou menm kap gade feyton an e kijan w panse ke feyton an pral ye? Èske w panse ke e nou panse Richard ap e ap padone e Elena oubyen tou èske l pap padone Elena? Kite kòmantè w, kite tout sa ou vle di sou feyton Mon Secret. Ebyen map envite w al gade feyton an kounya, pa rate Epi pa rate feyton an, toujou gade feyton an pou kapab verifye tout bagay ki genyen nan feyton an. Bonjou, bonswa madam mesye, kòman nou ye sa pral depan de lè wap gade videyo a. Ebyen wap gade feyton.